Telefòn nan men w la w gentan pran l. Men l disparèt men. Kòman l disparèt la mesye? Fo papa ou vin bay. E pa misye pa bay nèg respè men. Poze tande ti sa. E pandan m ap di nou sa papa. Kòm nou t ap pale m te distrè. Nigga, gotta know me, gotta drink. Alye, m pral koupe tèt ou si w fè tenten, n ap lage w nan savann frè. Ye, yon piti parèt tèt li la. Sa n gen pou fè la, mesye? Yo, mesye. Yo, sa nou pèdi nan baz la la? Frè, gade telefòn m jwenn nan. Oh, ou gen telefòn men? Ah, se pou nou ye menn. Pi gran mwen k ap genyen wi menn. Alèz monchè, bon m pi gran monchè. Sa pa mal non menn. Motorola ankò wi menn. Yo, one love wi menn. Se Videyo bagay TikTok. Nou pase wi menn, nou pral fè TikTok tande menn. Ya menn. Sa fè m renmen w wi menn. W ap soti pou pa rantre yon bagay. Fò nou pati mesye, vye piti a n ap sakaje konsa mesye oh. Ou menm ki ta bezwen wè kijan videyo sa fini, pran san w pran tan w pou gade videyo a. E m panse ou menm ki se paran, w ap tire anpil leson nan videyo a. Ou menm ki fin gade l, pataje l fè l rive byen lwen. Pran san w pou gade l. Baw, m ale, babay. Ti wè la, l ap panse pou l gen kontwòl lari an. Alò, fè silans lan menn. Bebe, sa k pase menm cheri? Ah, m la, m poze m bò lakay lan, ou konprann, nan ti baz lan m poze m la. Bon, pou le moman m okipe, aprè n a pale, tande. Ok cheri. W ap bay dezòd. Se pa bay moun respè menn. Wè sa m di w la? Beto, W ap bay dezòd papa. Jere sa. Jere sa. Wè sa m di w la? Yo ann vole non menn. Mwen pa nan pran anyen ankò non. Mesye, talè, talè, mesye, talè, talè, kote n pral la? Kote n pral la? Sa bay reta menn, moun bezwen deplase. Telefòn nan m pa wè l. Kòman ou pa gen telefòn? Telefòn nan pòch ou pa wè l. Kòman sa m sa ap di la menm? Manyen pòch ou, manyen pòch ou. An w pa manyen pòch ou menm. Manyen pòch ou. Kòman manyen pòch ou? Bon bagay sou ou, kounya w vin di m bagay. Telefòn nan pa t nan men w l te ye menn. Telefòn ou nan men w, w ap pale a dam nan w di w ap rele l talè frè. Oh, talè papa, ban m gade byen la frè. Oh, ban m gade papa, ban m gade anndan blòk la menm la. Kòman anndan blòk la? Kòman pou telefòn nan men w la w gentan pran l la? Men l disparèt menn. Kòman l disparèt la mesye? Fo papa, ou vin bay. E pa misye pa bay nèg respè menn. Poze tande ti sa. E pandan m ap di nou sa papa. Kòm nou t ap pale m te distrè. Nigga, nigga, gotta know me, gotta drink. Alye, m pral koupe tèt ou si w fè tenten, n ap lage w nan savann frè. Ye, yon piti parèt tèt li la, tankou toutè. Tande misye, kòman manti a ti frè menn? Bon, ou wè piti. Non monchè, ti frè, on timoun wi menn. Kòman sa mesye, defwa mwen pèdi mesye nan vin ban m tòt mesye. On timoun wi menn. On timoun ki parèt la tou piti aprè l ale menn. Piti a ye la l fè timoun sa p ap janm ka pran telefòn, li ka wè nou pandan l ap vin al fiste l tounen menn. Sone, sone l wè si l pa sou nou nan la, men l va vin di m piti. Non monchè, a bay frekan, kòman sou nou nan men, vòlò. Sone telefòn mwen papa. Fè sa rapid frè, fè sa rapid frè. M ka akize w la, m ka di w menm, e se ou sere l nan vant ou, m ka di w sere l nan vant ou. An m wè si l pa nan pantalon sa menm. Gwo bout pantalon sa. Men l ap sone, ou tande? Frekan menn. Monchè, ou frekan wi monchè. Ou frekan tou menn. Ou kana, ou kana nan men nèg la, nèg la. M ta pral vòlè pou ou menn. Ba telefòn mwen la menn, telefòn mwen gentan disparèt. Ou se la la kap sou ba ou a, kiyès ki pral vann pou ou? Kote spè a ye la? Mande w kote spè a ye la? Bon, se pa di non, kote spè a ye la? Se pa bagay kon. Ou pa respekte moun menm non, men. Pou n ap pi pa pou ap derespekte moun ankò, n ap bwè menm nan menm boutèy. Sa pou m ta renmen, men. Kòm misye di n son piti, nou pral chèche piti a. Ebyen m konn kay li menn, e si m pa wè l? Kote di m wè kote fè w nan. Pase kaka menn. Pase kaka. Pou m wè piti a, ou moutre piti a pou misye pa ka fè anyen, m ap bèk nan dan l, pa okipe l. Gade menn, non misye nève. Gade, wè, m ap bade nou a kaka, gade. Pase kaka ankò menn. Pase kaka, m ap bade w a kaka la granmoun. Gade, wè, wè, gade. Ok. Yo men piti a wi menn. Misye te konn nan ya. Yon timoun yo pa ka kouri vit non, misye ka vòlè menn. Yon kot telefòn nou te pran l menn. Kiyès ki te parèt dèyè blòk la anba menn? Misye di e ou l te wè k ap parèt dèyè blòk la. Sa jwe piti a menn, piti sa pa ka pran telefòn. Non, non, men, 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 Piti sa pa ka pran telefòn. Sa fè misye la menm? Non, mesye, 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 mesye. Non, mesye. Non, telefòn nou pèdi nan baz la la. Frè, gade telefòn Jim nan. Oh, gen telefòn menn. Ah, timoun ou ye menn, pi gran mwen k ap genyen wi menn. Alèz monchè, bon m pi gran monchè. Sa pa mal non menn. Mwen twò la ankò wi menn. Yo, one love wi menn. Se Videyo bagay TikTok. Nou pase wi menn, nou pral fè TikTok tande menn. Ya menn. Sa fè m renmen w wi menn. W ap soti pou pa rantre yon bagay. Kote nou pati mesye, vye piti a n ap sakaje konsa mesye oh. Yo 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 mesye. Se konsa ka vòlè yon telefòn menn. Kòman vòlè telefòn menn? Yo poze papa poze mesye. Ok menn, kòm ou la menn, m pral resone l w ap tande telefòn nan ap sone menn w ap wè se nan men piti a li ye. Ou pa ka pa akize piti a mesye. Pa akize yo, nèg yo pa pran kou men. Piti a yo te wè frè, piti a yo te wè yon fwa e li yo wè li pran. Èske nou wè piti a? Men tande menn. Yo men telefòn nan ap sone la. Apa e sou w l ap sone menn. Men telefòn nan ap sone la pou nou di bagay. Zanmi m kòman nou ye? Ou menm ki se paran timoun k ap leve yon timoun, lè w ap leve timoun nan, pa leve l nan nenpòt fason. Lè w wè timoun nan soti nan lari, li antre lakay ou avèk yon bagay, toujou poze l kesyon pou konn kote l jwenn li. Anben, gade nan lè ou se yon paran ki sitirè, Nenpòt sa timoun nan fè ou toujou sitirè l. Anben gade sa k rive eleman sa a. Li gen yon ti frè l, ti frè a nèk soti pran lari, li antre yon telefòn, li pa mande l kote l jwenn telefòn nan. Anben, gade nan, pa mande l kote l jwenn telefòn nan, nèk pran telefòn nan pou li menm, li ap itilize telefòn nan pou kò l, gade sa k rive l. Haa sa tris anpil. M panse w ap konprann videyo a. Pran san w pran tan w pou konprann li e m panse w pap regrèt. Lè w fin gade videyo a, ede nou pataje l, kòmante, fè videyo sa rive pi lwen pou anpil moun kapab wè videyo a. Babay.